Jodi an la m ap fè nou tout konnen sa e mete l nan kràn tèt nou sa m pral di an la. Ou wè gen de erè ke ou fè nan lavi, erè an ap swiv ou pou jiskaske w mouri. Ou te mèt te touye tèt ou aprè, erè sa ap toujou rete la. Ok? So gen de erè ke ou fè, ou mèt mete nan tèt ou, l ap swiv ou pou jiskaske w mouri rantre anba tè. Well, m pa dakò avèk pyès moun ki ap akize Fednaelle de sa ki fèt lan. Premyèman, Widiana pat gen pwoblèm avèk Fednaelle. Dezyèmman, Fednaelle pa yon moun konsa. Sa a m ap met de men m nan dife pou li, li pap fè yon bagay konsa. Mwen menm se sou entènèt lan m wè n ap jije Fednaelle, nou pran Fednaelle kòm yon move moun sa l ye, tout sa nou fè pou nou bare l, nou wè nou pa kab bare l, so nou vin mete l nan kad kòmsi pou nou fè tout moun panse ke l se yon move moun, pou nou fè tout moun panse ke li gen de vizaj. Fednaelle pa gen de vizaj, Fednaelle gen yon sèl vizaj ok so mwen menm m close avèk Fednaelle anpil anpil nan tout anbasadris mwen yo se avèk Fednaelle m pi alèz Fednaelle gen anpil pil bon kalite lakay li Fednaelle pap janm fè yon bagay konsa kit li te nan kont avèk Fed Widiana kit li pat nan kont avèk Widiana li pap fè yon bagay konsa sa map met menm nan dife pou li paske li pa gen tanperaman sa. Fednaelle pa yon moun jan nou wè yap jijel sou internet la li pa konsa vre nan reyalite li pa konsa vre ok pou nou fè swit banm diw foto yo ki sòti yo m pa konnen si gen moun ki wèl fòk nou wè ke Widiana potko gen tatou sou li ok so se foto ki fèt lontan foto sa yo te pran lari deja foto sa yo te gentan pibliye sou tout facebook lan deja sou tout internet lan. Ou wè lè w gen foto w deyò, Facebook, entènèt menm, se pi gwo achiv ki egziste. Depi w fè yon erè panm, yo pran li al mete l nan achiv pou ou. A nenpòt kèl moman, ou vin pran pòz tchili tchitchi oubyen w nan kont avèk yon moun, yo pran tout yo met deyò pou ou. Ok So, premyèman, Widiana te nan kont avèk Milova, li pat nan kont avèk Fednaelle. Ok Pandan ke moun nan, yo pran foto tifi an, yo reposte l, yo mete l deyò ankò, se paske li nan kont avèk Milova. Kounye a, tout moun pral panse ke akoz li nan kont avèk Milova, foto yo pran lari ankò, se Milova ki mete yo deyò. So, sa m pa konnen. Men yèswa m pale ansanm avèk Milova, Milova fè de seri de sèman kote ke li fè konnen ke li pa t ap janm fè yon bagay konsa, se pa li ki fè l. Bon, mwen menm m p ap plede, men mwen menm si m fè yon bagay, sèman sa yo m wè Milova fè a, mwen menm m p ap fè l. Paske m pè sèman. Depi w wè m sèmante pou yon bagay, konnen m pa fè l paske m pè sèman anpil anpil. Ok, brèf. Fòk Widiana konnen ke depi lè ke foto yo pran lari, videyo yo pran lari, sa, foto sa yo ap swiv Widiana pou jiskaske l mouri rantre anba tè. Kèlkeswa a moun Widiana nan kont, yon lòt moun ka jis pran foto yo l poste l, san ke Widiana pa nan kont avèk lòt moun nan. Li fè l pa mechanste, li tou pwofite yon okazyon pou l fè sa, paske li konnen ke si ke li lage foto yo, paske Widiana nan kont ak Mayle, tout moun pral konnen ke se Mayle ki pibliye foto yo, poutan podyab Mayle. So, Widiana, mete tèt ou a la plas. Paske ou wè depi foto yo te gentan nan lari pou yon premye fwa, yo tou rete nan achiv entènèt. An nou pran egzanp. Pa egzanp, Widiana ta jwenn yon nèg la ki renmen l, pa egzanp se yon prezidan, oubyen se yon minis, oubyen se yon senatè ki ta renmen Widiana. Kòm li ta poste ke Widiana se madanm li, tout foto, videyo sa yo pral repran lari ankò. Tout pral repran lari ankò. Se pa pou di ke se, ou ka wè se pa Milova ki pibliye foto yo. Foto yo te gentan la deja. Kèlkeswa depi foto w pran lari, li tou al kache egzakteman nan achiv entènèt. A nenpòt kèl moman, yon ti bagay pase, tout foto repran lari ankò. So fòk Widiana mete sa nan tèt li. Pi devan mande Dye padon mwen menm avèk Widiana ta nan pwoblèm. Si se ta yon pwoblèm ki pran entènèt lan, ou kwè foto sa w pral repran lari ankò? Li pral repran lari ankò. Kounye a, lè sa a, Widiana pral panse ke se Mayle ki fè l, epi podyab Mayle. So, mete nan tèt ou, e sa k fè w wè m bay Widiana konsèy sa. Tout sa k fèt, se pase. Li fèt, li fèt nèt. So, pa kriye, mwen menm, okontrè, si m te Widiana, m t ap fè m byen bèl, m poste, m ap, dayè, ou pa t sipoze vin kriye nan live. Ou wè yè m ap gad live lan, m pa menm ka fin gade l. Tèlman sa fè m mal pou fason m wè w ap kriye. Ou pa t menm te bezwen vin kriye nan live. Paske, se kòmsi ou pral kriye toutan. Se kòmsi ou pral kriye toutan. A nenpòt moman ou gen pwoblèm a yon moun, y ap pran foto yo, yo repibliye l ankò, sa w tande a, ou pral kriye pou pi rèd. Se mete nan tèt ou, foto yo gentan pran lari deja, a nenpòt moun ou nan kont, y ap repibliye foto yo, ou pa care. Ou pa care! Kite mele w, oh oh, c'est la fin du monde, foto w pran lari. Ou te fèt a rad, e pa t toutouni w te fèt? Yeah, se sa! Kounye a, enben, ou pral kriye toutan. Nan kont avèk yon lòt moun, tann yon 6 mwa pase oubyen yon 1 an, nan kont avèk yon lòt moun ankò pou wè si foto yo p ap repran lari. Y ap repran lari ankò. Kounye a, ou pral remoute live vin kriye ankò. No! Sa k fèt la, l gentan fèt. Li pa kab defèt. So, fòk ou gentan atann. Foto yo nan achiv entènèt. Kèlkeswa pwoblèm ou gen avèk yon moun, foto yo ap repran lari ankò. Lè w wè foto yo, jis pa care. Ou di, ah, m te gentan konnen l ta pral pran lari. Bon, kite mele m, m pral touye tèt mwen pou tèt sa. Se sa pou mete nan tèt ou. Ok? So, pa bliye foto sa yo, Widiana. M pa kache di w, y ap swiv ou pou jiskaske w mouri rantre anba tè. E se pa, sa fè dezyèm fwa yo pran lari, pa met nan tèt ou se sèlman dezyèm fwa y ap pran lari. A nenpòt kèl moman ou nan kont avèk yon moun, gade yon lòt moun ki pa menm nan pwoblèm avè w, pou mechanste, l ap pran li reposte yo ankò. Yon lòt bagay ankò, m pa konnen si gen moun ki wè foto avèk videyo yo. Wè vizaj, sa m wè yo wi m pa konnen, pou sa m wè a de zye m yo. Vizaj Widiana pa vrèman parèt non. Tankou videyo kote y ap montre w li tout pati, tout pati entim li, tout pati l nèt. Vizaj li pa parèt menm. Se nan yon foto e lal yo m wè ki parèt avèk tete l, tout vizaj li pa parèt. Tout vizaj li pa parèt, m pa konnen si gen lòt, men pou sa m wè yo, vizaj li pa vrèman parèt. Mwen menm m t ap fè figi di. M t ap di, m t ap di e mwen, nou si ke se mwen? E pa mwen. Al chèche Widiana, nou poko konn Widiana. Ya, paske se lal ki parèt e se si pa menm nan videyo an menm. Well, m pa konnen, men pou sa m wè yo, vizaj Widiana pa vrèman parèt. Epi wa tou pran sa kòm egzanp. M ap poze nou yon ti kesyon. So, m gen prèske 400 moun ki sou live lan la. Moun ki konnen, nou pral lonje ti dwèt anlè. On fanm ki konnen ke l pa gen foto toutouni nan men ex li oubyen nan men mari l aktyèlman la, met on ti dwèt anlè. Mwen menm m pa kache di nou, m gen yon pakèt foto, kòmsi nou ta wè, gade, tete m yo pa fake non, se orijinal tete wi kot timoun yo. Se tete natirèl wi. Wè, m gen bèl kò, m pa gen okenn ti tach sou kò m. Kòmsi nou panse ke m pa t ap gen foto toutouni tou? Ah, nou panse ke, ah, eben, kòman, eben, m pa t ap bay mari m feeling, nèg m avè l la, m p ap ba l feeling? E vre? Kounye a, pou nou menm la, m pa gen ti foto toutouni, toutouni jan manman m ak papa m te fè m nan? Of course, m gen. M gen, mari m gen. Mari m gen sou telefòn li, m gen sou telefòn mwen. Well, n ap fè anpil atansyon pou foto sa yo pa pran lari, that's it. So, ou menm ki konnen ke ou se yon fanm ki pa gen, depi yon fanm ta di m la, depi yon fanm ta di m la, li pa gen foto toutouni l nan men yon nèg, nan men ex li oubyen nan men nèg mennaj li aktyèlman la, konnen w pa gen bèl kò. Sa se sûr. Petèt tete w rive la w, tete w rive la konsa, kò w plen tach, plen bouton. Men depi w gen bèl kò, hein? Mwen menm se tout tan la mwen menm, paske mari m nan vwayaje anpil pou afè travay, mwen menm tout tan la e m ap fè de seri de foto toutouni, jan manman m ak papa m te fè m nan, m ap voye bay mari m. Tou senpleman nou pran anpil prekosyon pou yo pa pran lari. Konprann? Men, se pa pou otan ke paske m wè foto lòt lan pran lari pou m kontan, pou m ap rejwi. Se fanm m ye tou. Non sèlman m fanm, epi m gon pitit fi fanm. So m gon pitit fi ki se fanm. Menm sa m posede a, li posede l tou. Ou pa janm konn lavi. M pa ka pran, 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 e ap rejwi paske mwen e fanm mwen ye tou mezanmi pou m pral kontan paske foto Widiana pran lari, tout kò Widiana deyò, m kontan, m ap rejwi. No! Karma li egziste. So tout mal ou fè yon moun, wè demwazèl lan. M tande l rele Doudoun. Doudoun sa se sur, se mwen Mayle ki di w sa. Wè.